Espesyalman nèg Milan AC yo, avèk nèg ansyen Milan AC avèk nèg Nap yo. Sonje avan yè nou t ap pale de Napoli. Milan AC, nou t ap bay ti blag nan sans sa. Ebyen, aswè a, n ap kontinye sou menm show a. Before that, I'm just pral montre nou kèk bagay. Se dabitid se yon ti moman nou pale de gwo bagay serye, yon ti moman nou bay ti blag nou tou. So aswè a la, nou pral pale de stock market la again. M t ap montre nou pwen pa pwen pa pwen kòman ke ou ka achte, kisa w bezwen fè e kòman pou achte. M t ap montre nou kòman ke lè l overbought, and then lè l oversold, lè market la depase pri l, kote lè l depase pri l, ou just vann. Kote ankò lè li depase pri an, lè anba, moun yo vann twòp. Kote ke ou menm ou achte. So a tout zanmi Facebook mwen ankò, tout moun k ap gade mwen, kèlkeswa kote ou ye, e moun ki pral vin gade apre sa, m salye nou. E m ap di nou, God bless you. Epi a tout, rete branche, m gon sipriz pou nou a tout nèg Milan AC yo. Epi tout nèg Napoli yo, ansyen yo, m ap pale. Ou konnen, ti blag. Milan AC, de nostalji ke nou santi nou gen de ansyen bon tan, nou pa janm bliye. So, aswè a, nou just pral fè bay yon ti blag. M pral montre nou kèk jwè. For that, m ap share screen mwen avèk nou menm. Stock market la, kòm nou te fè l an anglè deja. Te pwomèt nou, moun ki vle, ki ta renmen aprann, mwen renmen fè sa, m ap montre nou de twa ti bagay an pasan. Stock market. Yes. All my friend. Now, stock market la se yon bon bagay li ye. Kòm mwen te di nou deja, se yon bagay si m te konnen depi lontan, man, I be alright. Il n'est jamais trop tard. So, kòm tout sa ke mwen konnen, sa mwen santi ke m konnen, li toujou bon pou share, pou pataje ak kèk moun. Gen moun sa ka pa gade yo paske yo dwa pa enterese. Men se yon bon bagay li ye. Paske chak sa ou konnen an plis. Sa m ap montre nou la se yon review ke m te fè deja avèk nou. Many times, sa vle di jis moun k ap swiv yo konprann byen. Se pa sa sèlman ki gen, gen anpil lòt bagay. Kòm m te fè yo, epi m te di m ap fè yo an kreyòl. Pandan moun ki la ki pe gade, m ap montre nou. Lontan, lontan, lè nou te, kòm m te di, lè nou te Ayiti, pa egzanp, pale de stock market, yo te konn ap pale de stock market. M sonje m te konn ap tande sa sou radyo Metropole, m sonje Wowo, Wowo, tande radyo Metropole te konn ap pale de bagay sa yo. Men m pa janm vrèman te konn prete atansyon avèk bagay sa yo. M pa t konn ba yo anpil valè. Se kounye a lè nou vin travèse nan lòt peyi, anpil nan nou menm, Se te yon bon bagay. Sa vle di nèg sa yo lontan ki te konn nan bagay sa yo, se te yon bon bagay. Sa yo t ap fè anpil kòb. Anpil lajan ladan. Se just konnen, pou konn kòman, kisa pou fè. Stock market la, kòm m te kab di w, lè m vin reyalize mwen se konkou se menm jan ak tout lòt biznis li ye. Pa egzanp, lè w ouvè yon restoran, yon shop, oubyen kèlkeswa biznis li ye a, yon beauty salon, oubyen nenpòt bagay li ye a, se antre w ap antre benefis. Ou gen yon restoran, ou gen yon store, ou gen yon market kote w ap vann kola, w ap vann manje, w achte low, epi w vann high. Se konsa w fè biznis, se konsa pou w fè kòb. Kèlkeswa w achte manje an gwo, w achte sak diri an gwo, w achte sak mayi an gwo, w achte pou an gwo, se pou w kapab fè pwofi. Epi ke ou vann high, ou pa ka achte ba pou vann ba. Ou pa ka achte wo pou vann ba, so w ap pèdi. An yon mo, se menm jan ak stock market la. Kòman l mache li menm, se pa anyen, just li pou konnen. Se achte ba pou vann high. Ou fè. E sa m vin reyalize, kòm lòt, m te gen anpil pwofesè, anpil koulè m ap pran lè m wè, fò w konnen stock market la se youn nan pi gwo biznis li ye. E sa m reyalize, se youn nan pi gwo biznis li ye. Nan ki sans? Menm kapital ou genyen pou ou ouvè yon restoran, ou store, kèlkeswa sa li ye a, ou ka gen menm kapital sa yo pou ou kòmanse yon biznis nan stock la. Epi youn nan pi bon bagay ki gen ankò, se biznis sa w fè, paske sa k pase nan stock market la, w achte low, ou vann high, so w ap fè pwofi a chak fwa ou vann. Epi ankò, gon lòt bagay ladan l, ou pa bezwen yon plas. Yon restoran bezwen yon plas kote ou ka lwe, peye yon bagay 2000, 3000, 4000 dola pa mwa. Ou bezwen yon plas, yon biznis, ou peye, paske rent yo, kote pou lwe yo chè. Ou peye chè, ou fè anpil defisi. Si restoran, si store la, si beauty salon, bagay sa yo pa mache, anpil defisi. Wè ou mete yon kapital deyò, plis chak mwa w ap bay 700, oubyen 800, gen kote se 1000, gen kote se prèske 2000, gen kote ou wè moun yo rent bagay, yo peye nenpòt 3000 dola. Gade pou mwa sa a, si w pa rantre kòb sa a, w al mande kote w pral jwenn 3000 dola sa pou peye pa mwa. So, ou gen limyè, ou gen rent, ou gen anplwaye, si w gen anplwaye, oubyen ou gen anpil lòt bagay ki vini avèk li pou peye. Men pou biznis stock market la, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ou just bezwen yon entènèt a yon laptop. Ou just ka bezwen peye yon entènèt pou 60 dola, 50 dola, 29 dola. Sa depann de plan entènèt ou genyen. Epi ou just bezwen, kisa ou bezwen? Yon computer, yon laptop, menm telefòn ou ka itilize. So se dakò, ou bezwen de bagay. Ou bezwen entènèt epi yon laptop. Se plis bagay w ap peye pa mwa. Laptop la, here, kòm laptop sa m gen nan men m nan la. Ou ka mache avè l, ou ka nan plaj. Se low, w ap vann high. Ou kapab nan beach, kòm mwen di. Ou kapab ap mache, ou kapab ap bay blag avèk zanmi w, ou kapab al nenpòt kote. W ap vann. Ou pa bezwen fè sa chak jou. Depi w konn sistèm nan, ou konn sa pou fè, w aprann li. Se yon bon bagay. Travay, trade. Lè w ap dòmi, lè w leve ou trade. Ou gentan set up trade ou, epi l ale pou kont li. Se yon bon biznis. Paske se yon bagay w achte ba, w ap vann wo. E stock market la, pa bliye, li toujou monte. Li pa rete ba sèlman. Pa bliye, kòm mwen te di nou, se yon bagay ki flexible, li go down and up. Down, up. So, kòm mwen di w, lè w ap achte, ou buy, always buy down, ou buy li down. Si ankò ba, ou vann li wo. Si pa egzanp, w achte yon bagay pou, w achte yon bagay la, ou achte yon stock, ou achte yon share pou 20 dola. Lè l monte 5, 10 dola anplis, ou fè 10 dola anplis. Pa sèlman 10 dola, sa se si w achte sèlman yon sèl share. Pa egzanp, achte, ou gen 100 dola, achte 10 share, ou wè kòman fwa 10 dola ou fè? So, lè l monte, ou fè kòb. Ou wè ke lè w gen yon biznis, ou gen yon store, ou gen yon rent w ap peye byen chè, ou gen yon rent, kòm di, ki pi gwo bagay la w ap peye a, plis tout sa w achte, printer, bagay pou prente, papye, pakèt bagay w achte. Si se yon piti salon w gen, w achte chèz, w achte tout bagay. Men, biznis la, w pa la, si w konnen sa l ye, li se bagay la, li se li pi bon toujou paske avèk li menm, ou pa fè bezwen yon kote. Ou jis bezwen yon laptop avèk ou bezwen entènèt. That's all you need to have. So, this is a good thing. Sa fè ke m ap ankouraje moun ki ta vle konnen, chache konnen. Si w bezwen, si w gen comment. An nou move. Let's start. Pa bliye, fanatik Milan AC yo, konnen pandan lè m ap fè bagay sa yo, m toujou melanje tout bagay ladan l. Fanatik Napoli yo, gen 2 jwè, gen team, m pral montre nou team nan. Se team Milan AC, se team, m te kapab di Napoli. Se 2 ekip sa yo toujou nan tèt mwen. Kisa Marc Dia ye, m pa pale pi kout. M te fè bagay sa deja. M just fè last review avèk nou. Pou moun k ap swiv yo. Paske gen moun ki di yo ta jis renmen konprann, gen zanmi ki text mwen, ki rele m menm. Yo pa kite comment anba bagay la, men yo rele m. Yo di Marc Dia is when the stock is in bearish. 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 Or bullish momentum. se konsa w itilize MACD a. Sa se bagay montre kilè pou achte epi kilè pou vann. MACD a vle di se when the stock is in bearish or bullish momentum. So, kisa ki bullish momentum nan? Bullish la se lè market la, li, m te kapab di a li vè. Fò ti tan mwen m ap gade yon bagay la sou lòt kote la. Se lè li vè. So, an yon mo, sa vle di, market ap monte. Bearish sa vle di, market la ap desann. Se sa l vle di, pa gen lòt bagay ke li vle di. Bullish, sa vle di going up. And bearish, vle di going down. Sa l vle di nan moman sa. So, yon moun ki vle achte, ou achte nan moman lè market la bearish. Ou pa janm achte lè li ap monte, lè l monte, ou achte lè li desann. Se konsa ou achte. Sa bullish la vle di. Bullish vle di going up, and bearish vle di going down. So, MACD a vle di, when the stock is in bearish or bullish momentum. So, nan MACD a, gen de liy, de line. And de liy sa yo, sa yo fè, youn kwaze sou lòt. And lè de liy sa yo youn kwaze sou lòt, lòske liy bullish la monte sou liy bearish la, sa vle di market la nan moman an li bullish. So, m pral montre nou, pa egzanp la, kisa ki rele MACD a. MACD a, se de liy sa yo nou wè anba a. Pa egzanp, m ap gade, mwen k ap gade de liy sa yo. Liy blan, si m vle di l blan, oubyen gre, m ap di l gri pou nou. Liy gri a, avèk liy wouj la. So, bearish liy nan, paske nou toujou pran bearish la pou wouj, koulè wouj. So, depi ke ou wè liy wouj la monte sou liy blan an, nan moman an, stock market la, oubyen konpani ke w achte a, li bearish. Pa bliye ke nou di bearish la, li go down. So, w ap gade la, go down here. So, gade aliman an, bearish. Liy wouj la, so candle wouj la, li going la, li bearish. So, market la going down. Bullish la menm, li menm, se depi w wè liy blan an, liy gri a, li monte sou liy, e li sou tèt wouj la, stock la la, li bullish, pa bliye ke m di bullish la, vle di market la monte, li green. So, w ap wè chanjman an, make bearish cross over. So, whenever, depi lè bearish la, wouj la pase sou tèt blan an, market la nan moman l ap desann. Se konsa pou achte. Depi w wè liy blan an, li menm, li pase sou tèt wouj la, market la bullish. So, sa vle di ke ou ka mete koulè ke w vle. M ka montre w sa. So, ou ka mete koulè gri, vè, ou ka mete koulè blan pou bullish la. Epi ou ka toujou kite bearish la kòm wouj. Si w vle gen moun ki mete yo jòn. Wouj la toujou pi bon, sa se byen. La ankò, lè fin bearish la, bearish la go down. Wè li nan, market la go down. Epi la ankò, moman, sa vle di market la se, yon ti moman li monte, yon ti moman li desann. Yon ti moman li monte, yon ti moman li desann. Ou fèt pou konnen kilè pou itilize technical analysis ou, that's it. Pou konnen kilè pou itilize technical analysis ou, you good. So therefore, you just achte. E ou te, si w te achte, pa egzanp, depi la, si w te achte depi lè l te monte a, depi w wè bearish la cross over, wouj la, liy wouj la pase sou tèt liy blan an, sa ou gen pou fè ou menm nan moman, ou sell. Because sa k pase, si w pa sell, si w pa sell nan moman an, w ap pèdi kòb la. So, o moman ke w wè li cross over, ou sell. Menm jan an, kounye an, lè w wè kounye an, bullish la li menm se moman kounye an pou pran plas li. Bullish anba la, bullish crossover, la lè bullish la li menm pase tèt li, se moman menm ou achte pou ka monte avè l. Buy there, and then you go up, and then la kounye an, e moman pou bearish la, and then the bearish line, wouj crossover kounye an, pou vann. Se depi ou fin achte, ou wè liy nan vin monte, sa w fè ou menm, at that time, you sell. Crossover, sell, crossover, sell. Sa vle di crossover, ou achte, lè pa egzanp, lè bearish la li menm, li monte, ou vann, lè bullish la li menm, li monte, ou achte. Se konsa ou gade. Men fò w mete liy yo, MACD a, epi pou w gade diferans candle yo, epi pou gade. Ou gade aliman sa la. Kounye an, market la pral monte nan green nan la, ou wè la, kounye an, ou wè green nan, green candle la, sa vle di ke kounye an nan moman, se moman pou achte. Paske wè, lè w fin wè green candle sa la, ou wè MACD a la crossover, liy blan travèse sou tèt liy wouj la, epi la ou wè vè la, ou wè market la kounye an monte. Ou wè la kounye an, monte la, monte la. Kounye an nan moman sa, kounye an pral desann nan, lè ou wè liy wouj la, alò, candle wouj la parèt, sa vle di kounye an la, se siy kounye an, san bay, liy wouj la monte, se moman pou nou vann, paske tout lè l te monte la, ou te gentan fè pwofi w, ou vann. Down. Ou fin go down ankò, si w bezwen achte, ou tann kounye an moman siy, ou tann siy pou wè cross, ou tann liy blan, oubyen liy vè, sa vle di koulè ke w te mete a, kon liy bullish la li menm pase anwo, ou achte. Buy from there. Ou wè la, ou achte la. Gade aliman. Achte. Ou wè l monte avè w la. Ou wè market la, l monte la. Monte la. Sa monte tou. Ou wait, ou wait. Tout la monte. Candle la monte. Tout ou poko wè sa cross down. Keep it. Menm si w ta wè gon wouj ki parèt, ki poko anyen sa. Se lòske ou wè kounye an, ta vin monte sou tèt li. Oubyen kounye an blan pase anba, se kounye an moman pou sell. And you get it. Now, this is the way MACD work. Now, Di sa deja, MACD indicator se trend momentum indicator that show, ki montre relationship between two moving average, between de liy, liy blan a liy wouj la, crossover. Fò konnen moun k ap trade yo, the trader use the MACD to identify bullish or bearish momentum. Se MACD a k ap idantifye bullish momentum and bearish momentum. Stochastics. Se yon lòt fason pou ka achte. Sa stochastic la ye li menm, se de line, se de liy tou li menm, that can apply to any chart. Se two line that can apply to any chart. So, n ap salye tout moun k ap gade nou aktyèlman online, ki vle kou sa, ki konprann, e ki swiv sa m ap di a. Tout patnè m yo, tout baz, tout moun, tout zanmi, chapo ba pou nou. So, stochastic la, de liy ki pase, epi youn se limit 80, lòt la se limit 200. So, yo di the stochastics indicators is a two line indicator that can be applied to any chart. Epi, se between, it fluctuate between 0 to 100. Now, the indicator shows the current price compares to the highest and the lowest price. Se pri ki pi wo a, jiska pri ki pi ba a, ki konpare, sètadi 80 a 20. So, it is used to determine overbought. Li itilize pou kapab wè lè market la overbought avèk lè l oversold. When the price is overbought, so when the price is over 80, talè m pral montre w, is overbought. Then when the price is below 20, is oversold. So that's the way you identify whenever the price is over 80, the price is over 80, it's time to sell because pri a monte, tèlman l monte, kounye a vin overbought. E menm jan w te kapab genyen, m te di sa deja, yon vè dlo, lè ou met twòp dlo ladan l, li vin fill too much. Overfill. Sa vle di ke tout moun k ap vann, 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 k ap achte, achte, monte yo, market la kounye a li vin too much moun. Oversold la tou, twòp moun ap sell kounye a, moun ap sell, desann, market ap desann, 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 li vini twòp moun ap vann, pou li vin oversold. Now, I'm gonna show you what it looks like. Chart. This is chart. This is what I call overbought. All right. So, Nou wè de liy sa yo? Si la, de liy sa yo, lè nou wè yo, depi market la depase l, depi de sa wè k anndan yo la yo, de liy sa yo k anndan yo, wè de liy sa yo, liy wouj sa, avèk liy blan, ou gri avèk wouj la, jan nou te montre la, yo anndan, yo mache ansanm. Depi yo pa rete anndan liy nan, yo depase tèt la, la konsa, market la overbought. Depi yo depase anba la, li oversold. So, w gade aliman, li menm avèk stop la la, avèk chart la. La, yo montre w ke market la ouvè, epi kounye tout moun yo achte. Si w wè up, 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 wè, tèlman moun ap achte, monte, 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 li rive yon kote kounye a la, li vin overbought. La, la, alò, avèk sa, èske w gade aliman, market la li overbought. Sa vle di ke li depase eli a. Men eli la, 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 eli a, 80. So, depi li depase liy sa, li overbought. Alright? One minute, hold on. The way the stock is overbought. That's it. Now, another way that you can see when it's overbought, so m ap montre w, lè li oversold la li menm, lè stock la li menm kounye a la, li nan moman, tout liy sa yo anba, ou wè lè l vin oversold la, li monte la, lè li rive la, tout moun vin overbought. Tout moun la kounye a, si w te achte, epi ou te gentan monte avè l, ou fè kòb la, depi w rive la, ou wè wouj la gentan parèt, ou gade liy sa la, li depase 80 an, that means it's overbought, ou sell. Take your profit, ou pran kòb ou, epi ou wait. La kounye a, market la sell, ap desann, desann la, desann, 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 tout moun ap vann. Desann, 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 li vin la, kounye a li vini overbought, oversold. Epi pou sa ankò, li chita sou yon sipò. Li vin konfime. Depi li chita sou sipò a, ou se oversold, se time, se yon bon konfimasyon, sa vle di ke se moman pou achte. Men, liy nan la, li oversold la, epi w ap gad la, 20 line la, li pase. Drop down, li depase 20 la. Oversold. Se moman kounye a, si w pa t nan market la, ou antre, ou achte, ou achte la. Se the next green light or the next green candle, ou achte la, pou li green up avè w, wè. Ou gade lè w achte la, lè l vin oversold la anba la, li monte. Ou wè, li monte la. You just have to understand that. Follow the movement. Se konsa pou wè. Men fò w konnen anpil technical analysis pou fè sa yo. Pou aprann yo. It's not easy. Pou moun, gen kèk moun, se yon kastèt chinwa pou yo di sa. But si w vle, si w renmen, ou ka aprann li, e m ka show you. Gen moun, èske yo pa ka fè, yo pa konprann. Yo wè, se yon pakèt pawòl. Men se yon bagay ki trè bon. See, it went up here again. Now, it too oversold. Se la te gentan monte, moun ki te achte la, men moun ki te achte la, monte, monte avè l, monte, monte. Kon rive la, wè wouj la chanje. Sa w gade la, li vin oversold. Paske liy nan depase, li wè monte flèch la, li oversold. E depi li depase liy sa, li oversold. Ki fòk ki lè pou ka gade, egzamine sou. Is that to mean the stocks oversold. Overbought. Now, oversold la ankò, ou te vann la, epi kounye a, ou let it go. Epi kounye a, anpil moun ap vann, epi wè kote la, epi wè la market ap desann, sa vle di anpil moun nan moman sell, ap sell. Sell la vle di market ap go down. So stock market la, pa egzanp, si se Apple ou te achte, si te 140, depi moun ap vann, ap desann 140, ap desann 139, 138, 137, 136, jiskaske li rive sou yon sipò. Si sipò li 133 oubyen 135, ou wait for the support. Sometimes. Ou pral gen lòt sipò. Ou tann li, li desann, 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 desann la. Ready? Until it get oversold. Here. La. See, la. So gade la, aliman li oversold. Ou wè flèch la, li oversold. Now it's time for you to buy again. Se la li menm, pou nou tann li parèt sou tèt liy nan la, ou achte, ou achte, you going up with it. Sa rele oversold. Sa pèmèt ou fè. So, you oversold. So, the overbought, Ou achte, rive nan yon limit, ou vann, paske pral desann, se overbought. Desann. Sold la li menm, depi w wè l twò anba, twò devan, moman an, prepare kò w pou achte. Se too much oversold, and then you are going up. Se konsa sa ye. Mwen te mwen yo, Facebook yo. So, se sa. Nèg Milan AC yo, nèg Napoli yo. Sa k ap fèt? Se konsa nou te konn pale lontan. Moun nou te konn pale de Milan, de Nap. Hey guys, a wi. Yeah. So that's the way, guys. Nèg Milan yo, nèg Napoli yo. Right, so therefore, that's the way. So, depi li moute anlè, li overbought, ou sell, epi ou wait until it go down. So when it go down, too much oversold, ou buy. Gon lòt bagay ankò, m ap montre nou ki se similar. Se yon lòt ou ka itilize. Sa m te montre nou pa bliye, li rele stochastics. Yon lòt bagay ki rele Bollinger Bands. Li itilize menm jan avèk stochastic la. Se lè overbought and oversold. Gen moun ki itilize stochastic la. Men gen moun ki itilize Bollinger Bands la. Stochastic la li menm, li renmen paske ou just tann liy la depase 80 an, li overbought, ou get out. Ou tann anba, depi liy nan depase 20 an, ou get in. Li menm kòman sa itilize, li menm itilize stochastic indicator sa, itilize two line indicator that can be applied to any chart. Ou ka mete nan sa. And it is fluctuates between 0 to 100. Epi yo di indicator shows the current price compares to the highest and lowest price. The highest and the lowest price. It is used to determine the overbought and oversold also. So when the price is over 80, it's overbought, and when it's below, it's oversold. That's stochastic. Now, the Bollinger Band, li menm sa l fè, it is used also to determine the overbought and oversold as well. Li fè menm bagay la. Kounye a, kòman li itilize, whenever where the candles are outside the line. Se yon liy, se yon won, depi candle ki nan mitan, candle soti rete nan mitan. Depi youn nan candle soti nan tèt anlè, li overbought. Depi youn nan candle soti nan anba, li oversold. Se konsa li ye. M pral montre nou nan chat la. Se, whenever the candle is outside the round line, is overbought or oversold. Now, chat la, kòman li ye? Liy sa, wè, liy ble sa, fè liy ble a, fè round konsa. Ou wè tout liy sa yo, tout candle yo, yo rele sa yo candle, wouj avèk brin yo, yo rete anndan. Ki lè w ka konnen li overbought? Market la te kòmanse, depi an la, market la te ouvè, desann, monte, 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 monte. Epi kounye a, yo monte. Candle la soti. Wè, candle la soti, wè, lè m te la, candle la soti deyò, outside, li overbought. Wè, candle la soti la, it's overbought. Tout la yo, li overbought. Se sèl, si wè, tout la yo, li overbought. Wè, tèt wouj la soti, tèt wouj la soti, tèt wouj la soti. Candle la pa rete nan anndan, nan mitan. Cycle a, you get out, that's mean it's time for you to sell. Se yon liy, se yon won. Lè se yon house, se yon kay, tout moun anndan li, depi tèt moun ta soti, li oversold, li overbought. Menm jan anba a, men liy ankò, ou wè candle la kounye a li vin down, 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 down here, ou stuck avèk, apre li fin oversold la, tout moun ap vann, soti, soti, ou wè la, candle la li menm, li get out, li pa ret anndan nan mitan, soti la. Sa vle di se yon moman pou buy. Li make buy signal. Paske li oversold now. Paske li ap desann, candle la pa rete anndan, inside, li get outside. Out. So it's moment to sell, to buy. So, kòman Bollinger Band nan mache? As I said, round, epi tout candle yo anndan, ou wè candle la, youn nan candle yo soti deyò, Sa vle di nan moman an, gold la ap monte konsa, si mache la ap monte, monte, youn nan candle yo pa rete, candle la pa rete anndan, youn nan yo soti deyò, oversold, li pa rete anndan sa kou a. So, moman pou mwen pou sell, pou m get out. So, lè l ap desann tou, desann, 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 li pa rete anndan sa kou a, youn nan yo soti deyò, anba, li oversold, moman pou buy. Se diferans la ki genyen, men se menm bagay li jwe, se menm wòl la li jwe, Bollinger Band nan jwe avèk stokastik la. Stokastik la, li menm, se liy sa ki soti deyò, donk, li depase 80 an, paske ou mete de liy pèpendikilè ansanm, epi 80, epi ki 20, epi depi sa k ap monte a depase 80 an, liy nan depase 80 la, li overbought. Epi anba a, depi li depase 20, li oversold. So, it's my Yeah. Konsa sa ye, guys. All my friend. That's the way, my friend. So, market la, kòm mwen di nou, se yon bagay ki li easy, li pa easy. Easy nan sans ke si w konprann, paske si w pa konprann, ou ka pèdi kòb, ou ka pèdi anpil kòb. Si w konprann sa w fè a, ou konnen w aprann li. Easy, paske ou pa ta wè m achte avèk heart ou, avèk kè ou. Ka fè sa lontan. Men si w fè konsa, konsa, si w fè konsa, w ap pèdi, paske anpil moun ki di yo pèdi, yo pèdi, yo pèdi, yo pa renmen market la, yo pa renmen, yo pa achte, yo pa bay, se move bagay. Epi se pa move bagay. Si w pa konn tout bagay ou bezwen konnen, fò w aprann li. Menm jan w al lekòl, menm jan w ale travay. Lè w vin nan travay la, sa yo fè pou ou nan travay la? Yo ba w training. Gen travay ou konnen ou pa fè, wè, gen travay m konn rive nan travay la, m di shit. M di wow, m fè travay sa, travay sa di men anpil travay. Yo ba w training, yo konn ba m yon pakèt sistèm, yon pakèt bagay pou m fè. M di wow. But, chak jou w ap fè practice. Ou vin wè, ou fin ap fè travay la, ou fin abitye. Li kon dlo, e tout bagay. Achte nan market la, ou pa ka achte je fèmen, ou pa kapab just pa konnen, paske ou bezwen konnen technical analysis. Gen de bagay ou bezwen konnen. Gen de bagay nan market la. Gen sa ki rele trade, gen sa ki rele investment, kon m di. Trade la, lè w fè l, ou bezwen konnen technical analysis. Technical analysis yo, se sa mwen konn montre yo la. Konnen candle yo, konnen chart yo, indicators yo, kòman, kilè pou mete yo. Investment la li menm, se lòske w ap achte long, long run. So, w ap achte pou long run, pou long term. Ou bezwen sèlman konnen fondamentalist konpayi. Vrèman enpòtan. Investment, ou bezwen konnen fondamentalist konpayi. E si se yon konpayi ki gen anpil cash flow, e si se yon konpayi ki pa fè anpil pèt, e si se yon konpayi ki gen anpil cash ki rezèv, e si se yon konpayi ki gen anpil enpòtans, epi si se yon konpayi ki se brand monopoly, wi, sa brand monopoly, donk akoz brand monopoly a vle di se yon konpayi ki se brand li, se li menm sèlman ki kreye, akoz se li menm ki brand, sèl non sa, e se li menm ki monopoly, Amazon, konpayi ki, kon Google, kon Microsoft, konpayi ki strong yo, brand name, se konpayi ki brand name yo. Se fundamentalist sa yo, konpayi strong sa yo ka achte pou long term, yo sa yo investment. Trade la, ou ka pran nenpòt ti konpayi la, ou trade konpayi sa yo, ou ka pran nenpòt ti konpayi la, ou just analize technical analysis, chart li, ou analize candle, ou analize indicators yo, ou mete la pou fè yon trade nan moman. Ou achte low, ou buy, buy low, ou sell high. Buy low, and then you sell high. That's the way it is done. It's two things ki gen ladan. Se trade and then investment. E moun ki sa vle gen de moun ki bay moun fè envesti pou yo, kon yo bank envesti pou yo, yo pèdi kòb la. Paske those people just put the money there, they don't do nothing. Yo pa care, yo pa kòb yo. Epi yo pa fè anyen vrèman. Sa fè se yon bagay w aprann pou ou menm. Ou pran training class, si w vle m ka ba w training class, si w vle moun pou montre w, si w gen ayisyen, m ka montre w, gen kreyòl moun ki bezwen, m gen klas m ka mete sou online. Ou ka aprann sa yo, technical analysis, epi m montre w kilè pou achte, m di w kilè pou vann, m di w m ba w signal, m di w men ki kote pou ale pou al vann, men kisa pou fè. Ou fè l on your own, ou take your money, ou pa bezwen pèsonn fè l pou ou. You do yourself. Lè w ba yon moun fè envesti yon kòb pou w fè yon kòb, sa fè w pèdi kòb la. Gen moun ki di yo met kòb nan market yo pèdi l. Se paske ou bay yon moun envesti pou ou, ou pa fè l pou tèt ou. Menm jan m t ap di w, nan yon bank, ou mete kòb la nan yon bank. Bank la li menm, sa l fè? Se menm kòb ou bay la, li envesti l. Sa vle di defwa m konn di w, ou ka gen 100 000 dola nan yon bank, ou ale ou mande 100 000 dola, yo di w pa gen, paske pa gen vre nan bank la. Yo ka ba w randevou, yo ba w kèk ladan l. Se yo menm sa yo fè kòb ou a yo pran. Se menm bagay sa yo, se nan stock sa yo ye osi. nan kay, nan pakèt lòt bagay. Yo envesti nan anpil stock. Bank yo tou gen stock pa yo. Chase Bank, gwo stock. JCPenney, alò m te ka di, Chase Bank, se yon gwo stock market li ye. Bank of America, bon bank, stock. M te ka di Wells Fargo, bon bank. Bank of America, JCPenney, alò m te ka Chase, good. Bank. So yo menm, achte share. So, ou bezwen konnen teknik la. So, pou m ap di nou, se an review, MACD a, se pa sa, gen pakèt lòt bagay menm, se jis m te vle moun k ap regade, pou regade byen pou konnen. MACD, se lòske se de liy sa yo, lè yo crossover, lè wouj la pase anlè, market la bearish. Lè blan pase anlè, o gray la, o gray a pase anlè, market la bullish. Pa bliye gen de liy, se wouj and vè oubyen blan. Pa bliye, market la gen de bagay, se bull avèk bear k ap fight. O moman bull la anwo, o moman bearish la anwo, se yo rele bull and bear, bull and bear, bullish, bearish. So bullish la means stock is going up, and bearish la means stock market is going down. So guys, a pleasure. Like, share and like. So, sa m te gen pou nou short se sa. Now, kounye a, m ap pale avèk patnè menase yo. M gen de bagay m pral montre nou la, sipriz. Se Nostalgia. Ki nèg ki sonje non nèg Volon? Ki nèg ki sonje non nèg sa yo m pral pale la? Ansyen, 1989. Baz. Menase. Menase. Napoli. M pral share kèk non la. M te ekri, m te konnen. Ki nèg ki sonje ekip sa? AC Milan. Team player 1989. Wow! Milan, Milan AC. M ap sonje tan sa yo, bon tan. Gen jwè sa yo ankò? Pa gen jwè sa yo ankò. Gen jwè, wi, kòm m te di deja. Gen bon jwè. Men se pa menm jan avèk kounye an. Sonje lontan, bon, kòm m t ap di nou, mwen kite lakay mwen, Ayiti toujou ap pran limyè. M al desann jis Kafou, m soti jis Petyonvil. M desann jis Kafou. Ou konnen Ayiti a se yon peyi kòbòy, kòm m toujou di, yo ap pran limyè tout lajounen. Chak dimanch maten, lè yo sot legliz, m ap kouri a 10 è di maten. Lè yo sot legliz, kouri, kouri. Se menm a patnè m yo. Bon, lè pa gen limyè, m ap pran limyè. Jis Kafou, m al gade yon match. Alepòk sa yo, papa, ou pa gade yon match Milan AC, ou pa gade yon match AC Milan, ou pa gade yon match Napoli, Juventus. E se chanpyona d'Italie a, nan moman sa yo ki t ap mennen. Si ou pa gade match sa yo, papa, ou pa pase yon bòn jounen. Sitou lè dimanch, chak dimanch maten, m pral gade match. E ki sonje non nèg sa yo? M gen kèk non m te sonje la, m te ekri. Te gon, nan AC Milan, m te sonje te gon jwè ki rele Giovanni Galli. Nèg ki konn nèg sa yo, let me know, konnen. Te gon patnè ki te rele Mao, sa ekip Milan, men pa sa sèlman, se sa m sonje mwen menm, mwen konnen m ekri. M ekri, wè, m ekri yo menm, m share yo avèk nou pou m pa bliye, paske m ka pa chonje non yo, si m pa ekri yo. M sonje sa ekip 1989. A, si w pa t ko fèt nan 1989, 90, ou pa konn bagay sa yo. Ha, se k ap gad ti foutbòl kounye yo. Kounye, m pa di nou pa gad foutbòl, non, nou gad foutbòl, men pa menm jwè yo. Kounye m pa kwè gen chanpyona Itali menm jan. Plis kwè kounye gen chanpyona Espay k ap mennen. Chanpyona de Frans la kounye an pran. M sonje te gen jwè sa ki rele Giovanni Galli. M ap ba nou non jwè yo, mesye. Nèg ki chonje, nèg lansyen nan menm tan avèk mwen yo. Mauro Tassotti, Mauro Tassotti, Italyen. Bon jwè. Chonje nèg sa yo. Paolo Maldini. Ooh, misye te ki nimewo misye te ye? Nimewo 10. M pa chonje. Men misye te yon bon jwè. Paolo Maldini, yon jèn ti eleman. Trè bon. Angelo Colombo. Ah, men bon, m chonje misye menn, Colombo. Angelo Colombo. Ki nèg ki chonje nèg sa? Men gon lòt patnè ki te rele nan Milan. Sa fè m ap share sa, paske se yon ekip m te renmen anpil amò, mesye. Se yon ekip m te renmen, Milan. E Milan sa, se yon ekip ke m te renmen anpil. Sa se ekip pa m. Baz sa, Milan sa. Angelo Colombo. Te gen yon patnè ki te rele Alessandro Costacurta. Mesye, ti patnè sa. Wow, jèn ti eleman tou. Costacurta. Very young at that time. Bon jwè, Costacurta. Nèg Milan yo. Nèg Naples yo pa fache avèk nou. M ap vin avèk kèk jwè Naples tou m te chanje Napoli. M pral vin avèk yo, m gen yo anba la ekri. Bon lòt jwè, se Franco Baresi. Di m ki nèg ki te chanje nèg sa a. Ah, nèg lontan, hein. Franco Baresi. Gwo jwè. Gwo defansè. Granmoun nan. Gwo jarèt. Nèg k ap frape w di, takle w di. Se te gwo jwè. Ah, gwo jwè, mesye. Gen lòt patnè ki te rele Carlo Ancelotti. Waw! Ti cheve Carlo Ancelotti. Misye te gen anpil cheve a wi. Gwo jwè. Ah! Se tan sa yo, mesye, e tan pa m, lè m te konn ap gad foutbòl. Mesye yo, nou chanje yo. Mechan an. Marco Van Basten. Waw! Marco Van Basten, nimewo 9 la wi. Nimewo 9. Bon. Atakan, m fanatik misye anpil. Li ka fè anpil gòl. Men lòt nèg ki, men lòt cheval la ki sou lèl la k ap kouri. Ak plis cheve li k ap kouri. Le Ruud Gullit. Se te Ruud Gullit. Ruud Gullit te nimewo 10 la, wi. Li te nimewo 10 la. I think so. Ruud Gullit. Ah, m pa kwè se Maldini te, men Maldini m pa sonje non. Ki ti nimewo te ye. Men Ruud Gullit, misye te nimewo 10 tou, hein. Ruud Gullit, nèg ki cheve sa yo. M pa mete non Richard. Ti ekip la tou. Rijkaard, defansè, li djanm. Mwen kwè Rijkaard pa nan ekip sa menm wi. Rijkaard. Gen lòt ki rele Albericio Evani. Gen Arrigo Sacchi. Se antrenè a l te ye? Kwè mesye. Arrigo Sacchi. Antrenè, se yon gwo jwè oubyen yon antrenè te ye. M sonje non sa. Se non ki vin nan espri m. Giovanni Galli, Mauro Tassotti, Paolo Maldini, Angelo Colombo, Alessandro Costacurta. E pou ti blag m ap bay la, m ap ranse kounye a, m ap bay ti blag, m ap fè ti tan pase. Lontan, lè te gen match, jodi dimanch, m ap fè ti tan pase. M raple patnè m yo, nèg ki te konn gade match lontan yo. Louko Baresi. Ay, moun lontan yo, moun ansyen, moun ki konn gad bon foutbòl yo. Pa twò lontan, 1989, se tan yo pase vit. Ayayay. Sa yo non, nan moman sa a. Alo, Ancelotti. Jwè nòmal. Nèg ki chanje non sa yo, fè m chanje yo. Nèg ki chanje ekip sa. Fè m chanje non. Jwè, mezanmi, men jwè sou nou. Marco Van Basten. Ruud Gullit. Rijkaard. Ha ha. M pa gen la menm, m sonje nan espri m. Albert, Albericio Evani. Bon jwè m te twò koni, men misye te la tou. En Arrigo Sacchi. M kwè se te antrenè a. Gullit. 1989, Milan. M gon lòt sou nèg Nap yo, m pa bliye nou. Mesye, kèk jwè Nap, m pral vin avèk li pou m montre nou. Men Nap la anba a, men m te gen anba la pou nou. Napoli team, kèk nèg nan Napoli team te chanje m ekri. Nèg Napoli yo. Paske se de ekip sa yo m te renmen gade lè ap jwe tout bon. Lè ekip sa yo ap jwe Milan, Milan and Naples, fight. Maradona yon bò, Gullit yon bò, Van Basten. Le trio, Careca. Gen yon nèg ki rele Giuliani, Giuliano. Ah, nèg ki te konn foutbòl yo ka konn non nèg sa yo, wi, men. Ferrara, Ciro, Baroni, Marco. Yo jwe lontan, wi, mesye. Gen nèg la kounye an, ki nan moman sa yo wè nwa nan non sa yo. Gen nèg lontan yo konnen. Yon nèg ki rele Francini, Giovanni, nan Napoli. Giancarlo, yes, m te sonje misye. Crippa, Massimo, Massimo, m sonje jwè sa. Yon patnè ki rele De Napoli, Fernando. De Napoli, Fernando, m sonje jwè sa. Di Lucia, Alemao, Ricardo, Carnevale, Andrea, Carnevale, m sonje jwè sa. Yon lòt patnè ki rele Alessandro Carnevale, menm misye ankò. Diego Maradona. Ah, nou pa bliye misye Maradona, Maradona, Maradona. Di Fuso Rafael. Careca Antonio. Ah, m sonje jwè sa. Zola. Gianfranco. Morano. Marco. Se bon team, bon tan. Sa ban m nostalji lè m sonje tan sa yo. Sa ki pase sa. M pral montre nou yon bagay, yon lòt share, yon team. M pral share yon lòt bagay avèk nou. M ap stop share sa la. M pral share bagay de Milan. Kote. Kote Napoli te bay Milan, m kwè Napoli bay, mesye sa wont, m ta chè bagay sa. Kote Napoli te bay Milan 4 a 1. E mwen si m ka gon bagay konsa la, mesye. Montre nou, mesye. Oh, ay lè m pa fè anyen, m fye avèk patnè m, lè m pa fè anyen, men m gade. Se yon match, wi. Ay, ansyen tan yo, wi, mesye. Let me share, let me see if I can share this time for you. Let me share sa. M share sa pou nou la, guys. Milan, m pa share li non. Kontan. Se E tan, wi, bon tan lontan. Sa se ki ekip sa te ye la? Se yon Inter Milan, wi, m ap fè la. Gèlè. Let me see something here. Te gon pi bon team de t ap fè pou nou la. Ale sou mwen la. Ay, ay, ay. Men ekip la, men ekip la, men Napoli avèk Milan, men li. Men bagay la. Maradona. Ay, bagay lontan, mesye. Apre, imaj la ti jan nwa la, pa vre? Sa se lè. Men, mesye, m pa wont, mesye. M fanatik Milan. Epi sa machè, machè, yon Maradona, yon ekip Nap k ap kale Milan 4 a 1. So, ou konnen se sa m chè, mesye. K ap kale, wi. Men Maradona, mesye. San Paolo Nap. Napoli menase. Kout apèsi m ap ba nou la, mesye. Ay, lè m bezwen e retwouvaj mwen nan ti tan lontan yo. M ap gade match. Ay, 1989, hein. Kouman fè ki tan nwa konsa? Match sa. Ay, tout nan mitan an, wi. Match la pa dou, wi. Twò lontan. Kouman sa ki twò lontan la konsa? Milan yo la, nèg Nap yo. Sa nou fè retwouvaj tou laba. Lè nou fè retwouvaj nou. Ok, bagay ansyen nou mete. Men sa ansyen an blou, men. Sa nwa, men. Kòmsi m pa wè byen la. A wi. Marco Van Basten 90. Ani, petèt ka parèt pi klè. A wi. Lè m bezwen fè retwouvaj yo. Kounye sa ti tan m ap fè pase la. Se yon lekòl Serie A, se bagay la pou la. Monchè pa mwen ap gade lontan mesye, mwen ap gade Van Basten lontan, fè gòl. Pege gòl la pa vle voye mesye. E mwen se ta nou bay la de. Come up with this now. Sa yon klasik. Milan AC. Sa ka bay pi klè petèt. Se avèk yon nap. Yon. Sa e Rijkaard ki bay pas la. Yo, nèg Nap yo. Pou sa m divèti m de kote pafwa. Sou Big TV mwen m gade yo. Ki jwè sa k nan mitan la mesye? Bon, Ancelotti. Ah! Nèg gwo jwè, wi. Ah, men nèg la. E bon tan, hein, tan m ap gad foutbòl, lè m ap gad foutbòl. Ay kounye m ap retwouve, Jasmine sa, ay kounye m ap retwouve m nan tan yo, nan moman yo. Kay, mesye. Nèg Brezil yo, gwo jwè, gwo atakan, fè anpil gòl. Ale. Maradona, oh, gen zen apa. Misye menm, boul la li menm, se manje l manje l, li bwè l li menm. Men Baresi, sa ye Baresi, ti bout chòt li, men Baresi, I don't. Ah, men kou li ta va, match la m kwè l te fini 1 a 1. 1 1. E foutbòl, wi, sa e bon foutbòl nou gade, nou gade. E sa te fò nan tèt nou. Stad la, stad la, mesye, pa gen kote pou krache non, men. God. Gwo jwè, gwo defansè. La papa, men nèg la. Pye l li menm se, misye fò, konn bay pas, konn drible. E, nan de ekip sa yo jwe misye, a lepòk. Pa kote ou met kò nou. Lè de ekip sa ap jwe, misye, a lepòk. De ekip sa ap jwe a lepòk, misye. Se enjoy, wi, se al chita gad match, wi. Kèlkeswa kote televizyon ye, kèlkeswa kote limyè ye, se chache al gade, kèlkeswa kote li ye, al gade match. Kèlkeswa sa ye, kote li ye. Sa enjoy gade match, chache match, gade. E gwo jwè, Ancelotti. Gwo jwè, wi. Gade gòl la la. Nèg fanatik foutbòl. Ou wè w fanatik foutbòl, w ap toujou gad ti foutbòl ou. Enjoy yo. Gade tan yo, gade yo, bon tan ansyen. Se tip sa yo, mesye, alepòk, se te gwo team, bèl team. So, mesye ki te konn gad match, ki te renmen match, ki te konn gade bon tan yo, mesye. Mwen wè m retwouve m nan tan mwen. Se tout tan sa yo te ye, tan m te konn gad foutbòl. Kounye a m gad foutbòl pa menm jan. Se konsa, lè m gen nostalji, kòm m t ap di nou dènyèman. Foutbòl. Se konsa m enjoy. Mesye Milan yo. Mesye Napoli yo. Epi guys, se te konsa, m t ap share avèk nou. M pa fin kenbe nou nèt, e m pa rete nèt, se jis montre nou nostalji bon tan. Lè te konn gen bon foutbòl, menm mesye men zen an, Maradona, men gwo jwè a. Bon moman, lè l ap pase, bon tan, nostalji. Bon moman, lè n ap gade match, Milan AC, Napoli, nèg ki te konn bon tan yo. Lè boul ap sikile sou tout teren an, nan kat kwen, w ap gade bon foutbòl. Ayayay. Li pase sa non. E mwen, si mwen gen foutbòl, mwen gen chanpyona, men pa menm bagay non. Chanpyona d'Italie a tonbe a lo, hein, tonbe. Di nou, chak maten, chak dimanch maten pou n ap gad foutbòl. Yo konn bay yo lè samdi tou sometimes. Men pifò match yo jwe lè dimanch. Waw! Se, sa pa penalti li ye la. Bon. Antrenè, antrenè Milan. Nèg ki chanje antrenè sa. Yo konn pase nan atè a, nimewo 9. E Gullit nimewo 10. Nèg ki t ap gade yo, men yo, e Gullit. Gwo jwè alepòk. Premye mitan fini la, mwen 45 segonn, se premye mitan pral fini la. Nèg ki te konn tonbe anpil, nèg ki pran anpil tak, nèg ki Maradona sa. Men misye gon kou fran. Pa pye la pa. Dezyèm match sa, se yon match ki te fini 1 a 1. 1-1. 1 a 1. Rijkaard. Gullit. M ap mete non jwè pou nou la, Pazzagli, Tassotti, Maldini, Florenzi, Costacurta, Baresi, Rijkaard, nou mete tout non jwè yo ki t ap jwe nan moman an. Napoli, Cali, Ferrara, Francini, Crippa, Alemao, Baroni, Ventroni, De Napoli, Sinizio, Maradona. Good time, guys, good time. Lè ekip sa yo se te zen. Zen, zen nan choublak. Te gen Juventus, te gen Inter de Milan, te gen bon ekip, Fiorentina, AS Roma. Sa, chak ekip sa yo pa byen, chak ekip sa te gen 3 jwè ladan yo. Chak ekip sa gen 3 gwo vedèt, 3 vedèt, gwo bagay. 3 alman, 3 yougoslav, chak yon bagay. Men Van Basten, nimewo 9. It was a good time at that time. Chak moman sa yo te gen bon lè, mesye. Nèg ki t ap gad foutbòl yo. Ferrari, fè sa. Bèl jwè. Nou t ap pataje kòman ke pou nou achte nan market la, kòman pou nou vann. Fè review ankò an kreyòl. So, fini avèk bagay ki rele MACD a, avèk bagay ki rele Bollinger Band nan, and stochastic la. So, next time, m ap vini bay nou stock, m ap vini yon lòt bagay. Pi, moun ki vle gade yo. So, m te vini avèk sa pou m te pou ti foutbòl. Pou konnen n ap gade pou bagay serye, n ap fè bagay serye. Men n ap enjoy nou, paske lavi a pa gen serye, kòm mwen di, fò toujou enjoy yo. Gade match, gade ti foutbòl yo. Lè m bezwen retwouve m, m gade bon match sa yo. M ta pran Juventus Milan AC, m ta pran Juventus Inter de Milan, m ta pran Naples. Men m toujou gade foutbòl koni yo tou. Men lè m bezwen byen retwouve ansyen tan yo, m just gade yo. Montre nou kòman pou m retwouve m tou, lè m ap gade match yo. Guys, it was a pleasure. It was a pleasure to talk to you. So, pa bliye. Atakan. Nèg Milan yo, kenbe la. Ansyen Milan yo, nèg Nap yo, kenbe la tou. Men pa gen ekip sa yo ankò, pa gen yo. Gen yo ankò. Ti kout chòt. Maldini, men jwè m t ap pale a. Yon ti eleman. Gwo jwè alepòk. Pa t gen tankou jwè sa yo non. Si m pa ta ale, lè mwen gad football la, I got to go. Pa vle keep too much. My friend. Sa te konn ye, sa te konn ye lontan. Pou foutbòl sou teren, bon bagay. Maradona, eh? Ay, nèg yo takle anpil, wi. Nèg yo tonbe anpil. Bon jwè, te m fin gad kou fran sa, m ale. Nèg te bon nan kou fran, papa. Bèl bagay. Match la te fini 1 a 1. Li towo a. Bon jwè. Patrice Dumont te konn di yon bagay lontan. Gwo jwè devan Letènèl. Nèg te gade Patrice Dumont lontan yo. Bagay. Alright. Guys, gade sa, Dennis sa. Hey, Goulit, sou lèl la. E fò nou fè bagay sa yo, sou lèl sa. Fò. Pil. L ap chache tèt, tèt Rijkaard. Men tèt Van Basten pou fè tèt la. Bon jwè. Oh, Milan te gen avèk jwè sa tou, Donadoni, yon gwo jwè. Gwo jwè, gwo bagay. Maradona menm, mesye. Misye te gen tankou misye, mesye. Boul la li menm, nan pye l, lakòl, li te di sa. All right, my friend. Stop sharing. Se konsa nou enjoy, nou byen enjoy. Nou gade ansyen tan yo, ansyen match yo. Tout nèg Milan yo, nèg Napoli yo, yo te share kèk non avèk nou. Take care. See you next time. Bye bye. Love you. Take care.